Kòman nou ye? Jodi a la a, nou pral pale sou kesyon mindset. Kòm dabitid, nou souvan pale de sa, de mantalite nou. Nou pral pale sou mantalite nou pafwa. E nou pral pran yon ti kout istwa pou nou kapab ouvè sijè ke nou bezwen ouvè a. Vwala ke se yon moun e ki marye epi li lakay li, li marye avèk madanm li, men misye se yon pwoblèm li soti pou kraze fwaye li. Timoun li yo aladeriv, madanm li, li pa pran swen madanm li, epi madanm li, kòmsi lè ou wè l ou pa wè l, se bon madanm marye, li pa okipe madanm nan, timoun yo lage, li pa okipe yo. Epi vwala ke l rive nan yon sitiyasyon, epi fwaye a vin tounen, li vin rann fwaye a yon lanfè pou li. Paske se li menm depi alabaz ki pa jwe wòl ke l te dwe jwe, epi l vin rann fwaye a yon lanfè pou li. Epi la pou yon vwazen, yon vwazen elwanye, se yon vwazen ki pre kay la, yon vwazen yon ti jan elwanye, epi li mande vwazen an yon sèvis pou vwazen an aksepte, e ba l kay, yon ti kote pou l dòmi. Vwazen an aksepte l lakay li, men l di vwazen an, monchè, pa gen pwoblèm, e m p ap rete fè anpil tan. Epi, lè l rive lakay vwazen an, men vwazen an li menm pran swen fwaye li, vwazen an li menm gen fwaye sa yo rele fwaye a. Vwazen an, li pran swen fanmi l, lè w rive w jwenn se yon fanmi, ou wè se yon gason, se yon gason, se pa nenpòt ki moun, oke? Li aksepte met tèt li a madanm li epi pou l pran swen fwaye a. E vwala ke misye parèt epi misye mande sèvis la epi kòm vwazen, yo di sa, e vwazinay se de la blo, sa, m kwè pwofèt la di, epi vwazen an bay misye yon ti chanm epi pou misye distrè li, epi misye pandan misye nan kay vwazen an, epi sa misye pa t aksepte fè nan fwaye l, se li l al fè kay vwazen an. Sa misye pa t dwe, pa t vle, sa misye pa t vle fè lakay li pou l te pran swen fanmi l, pou l te fè fanmi l, fanmi l gen nen nan figi l, fanmi l sanble ak figi, pou l te fè fanmi l sanble avèk fanmi pa vwazen an, li pa t vle fè nan fanmi pa li, se li l al fè kay vwazen an nan fanmi vwazen an. Epi, jou a prale, jou vin bay semèn, semèn vin bay mwa, mwa vin bay ane. Epi yon bon lè, vwazen an deside, li di, a, monchè, ou konnen w gen fwaye, fanm ou ap kraze, pitit ou, ou pa t okipe li, wè ou te gen pwoblèm, m te ba w yon ti tan, dayè ou pa t mande m sa pou tout tan, epi, fò w ta ban m kay la, fò w ta ale, tounen al fè fwaye w. Ou konnen, nèg sa k te kraze fwaye l pou al kay nèg sa k te mande sèvis la, se sèvis yo te ba li. Li pa lakay li non, sèvis yo t ap rann li. Li sòti pou l pete koken kay moun yo, pou l di moun yo, monchè, nou konn sa k pase, m nan kay la, m ap travay, pa de travay m ap fè, m rann fwaye ou bagay, kòmsi, e kòmsi li rann fwaye a mache, e se vre l te patisipe paske nou di travay ke l pa t konn fè lakay li, ki koz fwaye l kraze, ki koz fanmi an ap mal vire, se li l al fè kay vwazen an, se li l al fè kay vwazen an, men se sèvis vwazen an te rann li. E fwaye vwazen an te deja ap byen mache. Sa vle di se pa li ki vin met fwaye vwazen an sou de pye, men se fwaye de vwazen an te deja ap byen mache. Vwazen an di, non monchè, m te deja viv byen lakay mwen. Ou ka vini, ou vin met, ou vin pote yon plis. Men si w ale, sa p ap fè fwaye m kraze pou sa. E ou gen fwaye pa w. Se sèvis mwen te rann ou, se pou w tounen lakay ou. Oke? Misye sòti pou fè diskisyon. Misye menm sòti pou l demontre ke l gen dwa. Ki kote l gen dwa a? Lakay moun nan ki te rann li sèvis la l gen dwa a. Alòske, de bagay pou l te fè lakay li l pa fè yo, de bagay pou l te revandike lakay li l pa vle, li pa revandike yo, kounye a l vin revandike dwa l kay vwazen an, alòske l pa fè l lakay li. Oke. E konsa istwa a ye. Se yon ti istwa ke nou rakonte pou nou demontre nou pwoblèm mantal nou menm Ayisyen le pli souvan. Anpil nan nou Ayisyen, nou p ap di nou tout Ayisyen. Paske erèzman nou kòmanse gen yon jenès sa kòmanse konprann kèk bagay. Oke, erèzman. Gen kèk ansyen tou ki konprann bagay yo. Ki pwoblèm nou genyen nou menm? Nou gen yon bann bagay, jounen jodi a ki nan dyaspora, ki leve kanpe nan dyaspora, ki pa lakay nou, men, nou kite fwaye nou, ki se lakay nou, ki se Ayiti. Se nou ki kraze Ayiti. Fò n gen konsyans. Se petèt se pa sèlman nou menm, men se nou tout ansanm ki met tèt ki kraze Ayiti. Keseswa sa k vòlò a, keseswa sa k sitirè a, nou tout konplis. Keseswa sa ki konn achte manje bay moun k ap kraze a, keseswa sa ki konn aksepte moun k ap kraze a pale pou l pwovoke plis de vyolans, nou tout konplis. Keseswa sa k kanpe k ap gade, ki aksepte moun k ap kraze brize a, keseswa sa k te vote, sa k te aksepte al vote moun k ap kraze brize a, nou tout konplis. Nou tout konplis nan kraze peyi nou. Ann di peyi nou se fwaye nou, se lakay nou. Ok? Se nou ki mal pran swen peyi nou. Se nou ki mal pran swen e timoun nou yo k ap vini, jenès nou yo, nou mal pran swen yo. Nou pwodui yo. Kounye a la, nou rive nan pozisyon, peyi a vin tounen yon lanfè, nou vin pa ka viv nan peyi a. Nou menm ki koz sa ankò. Pou nou menm nou met nan tèt nou peyi a se yon lanfè. E nou k mete l nan sitiyasyon sa. Epi nou al mande. N ap mache mande nan lòt peyi. Ann di n ap mache mawon nan lòt peyi. Ok? Nou tout ki kite peyi a, majorite nan nou. Gen moun ki kite li se pou pran pòz siperyè pa rapò avèk yon lòt ki nan peyi a. Men gen moun, anpil nan nou kite l se swadizan ke pa bon peyi a pa bon. Men lè n al poze tèt nou kesyon, kote n al fè yon ti istwa pou n al wè ki sa k fè peyi a pa bon pou mwen, èske vrèman vre se etranje k vin kraze l? Sa se yon bagay m pa ka tande moun ap di, etranje kraze peyi. Etranje a vini, li jwenn piyay, li pran piyay, paske nou ba l piyay la. Poukisa l pa pran piyay? E sèlman nou ki ti peyi? Sèlman nou menm ki ti peyi? Sèlman nou menm ki ti peyi? Li rive, li jwenn kòripsyon, nou kraze peyi a, nou kòmanse kraze li. Li rive, li jwenn yon twou vid, enben li eksplwate twou vid la. Si nou te rive nan sa nan lòt peyi, si nou al nan lòt peyi, nou jwenn twou vid la, nou t ap eksplwate l nou menm? Enben, amwen ke nou pa ta dirije, si n ap dirije peyi Dayiti, nou rive nan lòt peyi, nou jwenn twou vid, nou jwenn kote pou nou eksplwate l, nou p ap eksplwate l? Enben, e konsa nou deside fè peyi a? An nou pa pran pòz kòmsi tout moun dwe nou, men nou pa dwe tèt nou. Se konsa m wè nou viv anpil nan nou Ayisyen. Tout moun dwe nou, men nou menm nou pa dwe tèt nou anyen, nou pa dwe lòt moun tou. Tout lòt peyi dwe nou, men nou pa dwe tèt nou anyen. Tout lòt peyi dwe Ayiti, men nou pa dwe Ayiti anyen nou menm, antanke Ayisyen. Bon, kote nou vle al ak peyi sa la? Hein? N ap viv yon pwodiksyon nasyonal ap kraze, keseswa agrikilti, keseswa resous imèn, nou gon bann jèn ki ta kapab gen dè jèn pwofesyonèl briyan. Mwen gen dè mekanisyen, dè mekanisyen ki okipe de bay machin ann Ayiti, ki tèlman briyan. Genyen, se anba men lòt bòs yo aprann. Si w wè de seri de travay y ap fè nan machin, w ap sezi wi. Gen ladan yo ki pa t menm pase nan lekòl jeni mekanik, nan lekòl mekanik non. Nou gen de resous nan Ayiti, nou detwi yo wi. Gen de jèn ki fin, gen de moun ki fin met tèt ansanm pou fè de garaj. E boule wi, yo boule, malfra boule garaj sa yo. De moun ki swadizan ap travay, ap lite kont moun k ap kraze peyi wi. Swadizan, kòm nou konn tout se blofè, nou tout se blofè anpil nan nou. E nou konn sa trè byen. Ok? Sa vle di nou, tout lòt peyi dwe nou menm Ayiti, men nou pa dwe tèt nou anyen. E konsa nou wè bagay la. Hein? Nou pa dwe tèt nou anyen, nou pa dwe peyi a anyen, se lòt moun ki dwe nou. Alò nou rive, nou kraze fwaye nou, tankou m di, vwazen kraze fwaye l, l al ka lòt la, ebyen sa l pa t vle fè nan fwaye l la, l fè ka lòt la, epi lè l rive, li panse moun yo dwe l. Non monchè, yo pa dwe w, se yon ti sèvis y ap rann, yo pa dwe w. Nou menm ki nan dyaspora, se pou nou konnen kote nou ye a, pa gen lòt peyi ki dwe nou, se nou k dwe tèt nou, se nou k dwe Ayiti, pa gen lòt peyi ki dwe nou. Nou si se lòt peyi ki kraze peyi, ki kraze Ayiti, alòske menm peyi sa yo, se la nou pral pran pòz revandike kòmsi nou gen dwa nan peyi sa yo. Enben, nou gen pwoblèm nou te, nou gen pwoblèm, nou gen pwoblèm nen nan figi nou. Sa vrèman dwòl wi, gen bagay sa yo. M konn pran le pli souvan egzanp sa a avèk anpil moun. M konn pran egzanp sa a. Kòman fè sa w p ap revandike lakay ou, nan peyi w, sa w pa di w gen dwa pou li nan peyi w, se lè w rive nan lòt peyi a w al di w gen dwa pou li? Èske nou pa gen pwoblèm mantal? Nou gen gwo pwoblèm mantal. Hein? Se pou ti pwoblèm mantal ke nou genyen. Nou pa jwenn bon edikasyon nan peyi nou. Nou pa jwenn travay nan peyi nou. Nou pa revandike pou sa. Nou rive nan lòt peyi, n al di n gen dwa a edikasyon, nou gen dwa a travay. Hein? An nou pa betize ak sa. Poukisa n pa revandike pou sa nan peyi nou? Se nou k konplis, nou kite peyi a kraze. Nou pa t revandike pou sa. Lè n al nan lòt peyi a, poukisa se la n al revandike pou li? Hein? Sa vle di kisa? Se pou nou met tèt nou an plas pou nou wè kote nou vle al ak peyi a. Met tèt nou an plas. M konn pran ti egzanp sa avèk moun tou. Gen anpil Ayisyen ki kanpe yo di w wi, se tèl peyi, tèl peyi, tèl peyi, tèl peyi k ap kraze Ayiti. Yo menm pran pran. Nou gen pwoblèm, nou gen gwo pwoblèm wi. Oh, genyen menm ki pran yo di w tèl peyi vin sove nou, tèl peyi vin ede nou. Men jiskilè n ap ede tèt nou nou menm? Kòmsi nou panse lè n ap mande lòt peyi vin ede nou, peyi sa yo pa zanmi nou vre, n ap mande lòt peyi a. Ou panse lè yo vini son, lè yo jwenn kòripsyon lakay nou, yo pa ranje pou nou retire kòripsyon? Lè yo jwenn politisyen nou ap vòlò, y ap kraze brize, yo jwenn nou menm n ap vote lèd, n ap mache vote pou 1000 goud, n ap mache vote pou 500 goud, n ap mache vote pou vè kleren. N ap mache vote pou bòz. Nou panse y ap vin retire sistèm sa a? Non, y ap vin pwofite de sistèm nan tou. Paske tout sa nou genyen yo, de bon se dèyè y ap vini. Paske se pou, kòman sa? Bagay la se kisa l ye? Se bon m a ba w. Se ou pou konnen kòman pou w kapab negosye, negosyasyon diplomatik nan diplomasi, negosyasyon. Ou menm, bon m a ba w, m ap ba w sa an favè w, w ap ban m sa pou peyi m mwen menm. Se moun konsa nou pa janm genyen wi. Se yon ekip kòriptè. Nou menm nou aksepte kòripsyon an paske nou pran 1000 goud la. Nou se kòriptè tou. Nou nan kòripsyon tou. Lè w abitye vote moun pou 1000 goud, ou panse lè w fin rive ou menm nan yon pòs, sa w pral fè? Se menm bagay la w pral repwodui wi. Se vòlè w pral mache vòlè paske w abitye pran 1000 goud pou vote moun, w abitye pran 500 goud pou vote moun. Nou gen pwoblèm mantal. Ok? E la nou di sa. Lè nou di lòt peyi sa yo, e yo kraze peyi a. Ann pran egzanp tou senp. Ann pran egzanp depi bò lakay nou. Èske lòt peyi yo rive andeyò? Ann pran egzanp tou senp, andeyò, ann di andeyò nèt. Èske lòt peyi yo rive andeyò? Lè w gade andeyò, menm yon jaden yon moun fè, gon malfèktè ki gen dwa parèt, sa nou rele malfèktè yo, ki gen dwa parèt la fè tenten nan jaden an jis pou fè moun jaden moun nan pa reyisi. Kiyès ki fè l fè l? Lòt peyi? Lè yon moun ap mache tann poud, yon lougawou k ap mache manje pitit moun, nou konnen lougawou a egziste, nou konnen chanpwèl egziste, mache detwi, kraze, brize, touye moun. Se yon lòt peyi ki fè l fè yo? Ki fè yo fè l? E? Èske se lòt peyi ki fè yo fè l? Nou youn anpeche lòt fè ti biznis, nou pa ka met tèt ansanm pou devlope menm kominote nou. Kiyès ki fè nou fè l? Se lòt peyi? Pwoblèm mantal nou yo fò n retire yo. Ok? Kounye a la vin met nan tèt nou, ok, ben, nou pa dwe tèt nou anyen, nou pa dwe Ayiti anyen, men tout lòt moun dwe nou, tout lòt peyi dwe nou. Sa vin fè kisa? Sa vin fè kisa? Ki vin fè ke nou menm nou jounen jodi a, anpil nan nou nan dyaspora a, ann pran egzanp k ap pase, yo atake nou, yo leve nan dèyè nou Sendomeng. Ou konn sa k fèt la? Yo leve dèyè nou Sendomeng, pou sa yo leve dèyè nou pou moun ki ilegal. Anpil ladan yo ilegal. Nou leve kanpe, yo pa t gen dwa fè sa. Yo pase pran nou Chili, menm bagay. Nou nan Amerika, menm bagay. Alò, nou fin kraze peyi nou, nou met peyi nou nan fatra, nou met peyi nou nan labou, nou rive nan lòt peyi, nou panse nou dwe nou, men nou pa dwe peyi nou pou nou retire peyi nou nan labou ke nou te, nou pa dwe retire peyi nou nan labou ke nou te mete l la, nou panse se lòt peyi ki pou vin fè l pou nou, alòske se pa, se nou ki te met tèt nou nan labou a, nou rive nan lòt peyi a, nou soti pou n al viv ilegal, fè sa nou vle. Nou panse nou gen dwa la? Sa se sèvis y ap rann nou, yo pa ret avè n. Yo pa dwe nou anyen. Sa yo dwe nou an? Yo pa dwe nou anyen non. Oh wi, gon bann, menm bon bann inyoran kanpe k ap di oh wi, men ki valè kòb ayisyen kontribiye nan ekonomi Etazini, men bagay. Ah bon, bann moun inyoran. Avan nou te antre, nou tout sa te antre nan peyi a, peyi a pa t gwo peyi. Ay non, nou panse si nou kite li, sa ap fè yo pa gen pisans ankò. E gen nan inyorans. E swadizan moun ki swadizan, oh wi, ki eklere, k ap repete de betiz. Gen nan inyorans fò nou tire yo. Ok? Se, n ap repete sa, dwa ke nou genyen, n ap pran pòz ke nou genyen nan peyi moun yo. Se nan peyi n ke nou genyen, se pou n al revandike dwa sa yo nan peyi n. Ann desann an mas. Moun k ap mande, oh wi, mèt bagay, se pou nou revandike, met tèt ansanm revandike a. Mwen menm mwen prè, m ap revandike nan peyi m. Lè nou prè pou n revandike nan peyi m, m ap vote, m la. Men m pa gen anyen m pral fè nan peyi moun paske se sèvis y ap rann mwen, yo pa ret avè m. Se sèvis y ap rann mwen. Se 2 jou m vin fè lakay moun. Nou gen yon pwovèb ki di nan peyi nou, se vè nou vin konte, se, kòman se dlo nou vin bwè men n pa vin konte vè. Sa vle di se pase n ap pase kay moun yo. Pa peyi nou ye. Ok? Domèn imigrasyon sa a, kriz ki genyen sou rezo sa a, kòmsi yo nan la. Ou konn, yo bliye tout pwoblèm ki gen Ayiti, yo bliye tout traka ki gen Ayiti la, se yon sèl kesyon, bagay imigrasyon. An men jiskilè n ap moun, jiskilè n ap ayisyen menm? Si nou pa ayisyen, pou nou tout di n pa ayisyen. Si nou, Si nou pa Ayisyen, se vann nou vann, nou vann nasyonalite nou. Si nou vann pèsonalite nou antanke Ayisyen, se pou nou tou di nou pa Ayisyen ankò, nou fini. Ya, men fò nou mete moun aklè, nou met moun klè. Ok? Mobilize sou rezo sosyal. Tout moun avoka, tout moun militan imigrasyon, tout moun avoka imigrasyon. Ok? Sou swadizan dwa ke nou genyen. Ki kote nou gen dwa? Dwa nou genyen se lakay nou nou genyen. Lakay nou nou kraze a. Lakay nou vann nan, se la nou gen dwa. Ok? Mwen panse zansèt nou yo t ap wont pou nou, wi. M panse zansèt nou yo t ap wont pou nou. M panse sa. Franchman, zansèt nou yo t ap wont pou nou. Se sa n ap remèt. Donk, kòm mwen di sa, mwen di sa, e nou gen pou n pale sou, nou gen pou n fè yon podcast sou sa. E kòm fèt, lè w fèt, sa pa vle di lè w fèt ann Ayiti ou pale kreyòl, sa pa vle di se sa k fè w ayisyen, ya. Sa pa vle di ke moun rele w ayisyen ou gen nesesè make ou fèt Ayiti oubyen ou fèt nan yon paran ayisyen, ou ayisyen pou sa. Non, mwen menm m panse ayisyen se sa k anndan w lan. Se valè w bay peyi w, se valè w bay kilti w. Se atachman w genyen, se sansibilite w genyen lè w wè peyi w ap fin devore, peyi w ap lage nan la, tonbe nan labou konsa. Se sansibilize, se konsyans ke nou genyen pou n di kòman, kisa n ap fè a peyi n. Ok? Se sa yo m panse. Se apati de la m panse ou pral gade èske vrèman vre ou s on Ayisyen, èske ou pa Ayisyen. Hein? De tout fason, fò nou reflechi. Reflechi. Ok? Kesyon afè tout moun dwe nou, nou menm, epi nou pa dwe tèt nou an, retire sa nan tèt. E se sa, wi, ki nou met nan tèt nou. Nou sot Ayiti, peyi a kraze brize, nou konplis, nou repete l ankò, nou konplis nan peyi a kraze brize a. Nou ale nan yon peyi, lè nou rive, epi kou yo leve yo di nou monchè al lakay nou, nou pa bezwen nou ankò. O wi, nou panse kòmsi s on krim, se paske yo pa vle wè nou antanke nwa, yo pa vle nou wè nou antanke Ayisyen. Ou konn sa k la, ou konn ki pretèks yo pran? Yo pran pretèks se paske nou se yon gran pèp, se sa k fè yo pa vle wè nou konsa. Men ki gran pèp? Men pa fè moun nan betiz tande. Nou pran pretèks se paske nou se yon gran pèp. E pa sa? Nou pran pretèks se paske nou se yon gran pèp. O wi, nou gon gran istwa. Ok, m konprann nou gon gran istwa. Men kiyès ki te fè gran istwa? Pa bliye istwa se pase sa ye. Istwa se pase. Lè nou pran pase nou wè zansèt nou yo ki te goumen ban nou libète. Men kisa nou fè aprè nou menm, bann sanwont? Mwen sanwont tou wi, m aksepte wi, m sanwont tou. Mwen son sanwont. Paske kisa m fè tou? Nou tout sanwont. E se sa wi, se konsyans pou n pran pou n di nou tout sanwont wi. Anben lè nou ap pran pòz, o wi nou se gran pèp la. Gran pèp la, kiyès ki gran pèp? Jenerasyon zansèt nou yo, se sa? Yeah. Jenerasyon zansèt nou yo ki gran. Jenerasyon, kèk jenerasyon, nou pa menm di tout nou, kèk jenerasyon ki vin aprè 1804, se yo gran. Aprè jenerasyon 1804 la. Men depi kèk ane la ke nou gen, ann di, depi 1900, ann di 1958, se 1957, yo nou jwenn yon bann Ayisyen ki kòmanse degrengole kite peyi Dayiti al nan lòt peyi pou pèsekisyon politik. Gen moun k ap di w 1968. Manti, se pa sa istwa ban nou. Depi 1957 yo, zòn sa yo, yon bann Ayisyen ap mache, Ayisyen ap kite peyi a poutèt kisa? Poutèt pèsekisyon politik. Ok? Sa vle di, men depi kote peyi a kòmanse degrengole, kisa nou fè? Èske nou ka di depi la nou gran? Nou gran ankò? Nou kòmanse pèdi grandè nou depi 1950 yo. Ok? Depi lè nou kòmanse gen yon bann kapasite gran, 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 kòm sa, gran moun, kòman sa, de moun ki gen gwo kapasite k ap kite peyi a. Lè nou di kite peyi a, ou kapab kite peyi a, ale fè eksperyans nan lòt peyi pou kesyon lekòl, e nan domèn pwofesyonèl. Se pa sa k pwoblèm nan non. Se kite peyi a, lè w kite peyi a nan fòse, se li k pa bon. Swa ou, ann di ou oblije, keseswa ou oblije akoz de travay, akoz de ensekirite, akoz de pèsekisyon, se la ki pwoblèm nan. Enben se depi la, wi, nou jwenn moun kòmanse kite pèsekisyon politik depi nan vè ane 1957 yo. An, a se nou la. An nou pa pase moun nan betiz. Ok? Nou aksepte nou gen yon gran istwa, nou aksepte sa. Men fòk nou di, se zansèt nou yo ki te make gran istwa sa. Men nou menm nou pa fè anyen ak sa. Nou tèlman vann grandè sa, ok, nou met nan tèt nou tout moun dwe nou. Se pa paske w gen gran istwa ke tout moun dwe w. Se ou k dwe tèt ou. Ayisyen dwe Ayiti, pa gen okenn lòt peyi k dwe Ayisyen ankò, se Ayisyen k dwe Ayiti. Ok? Si w pa met nan tèt ou se Ayisyen k dwe Ayiti, se nòmal lè w rive nan yon, ou vin tounen yon parazit lè sa, ou sou kont moun. Ou gen dwa ap travay, ou parazit wi. Moralman ou parazit. Ya, lè peyi nou ap fin kraze konsa, nou pwopoze lòt nasyon ki dwe Ayiti, nou pa dwe Ayiti, nou menm petèt Ayisyen. Ou se on parazit. Ou se on Ayisyen parazit. Hein? Ok? N ap tann lòt peyi k ap vin fè pou nou bagay. Enben kisa nou fè nou menm pou tèt nou? Konsyans pou nou pran. Ann pran yon ti egzanp tou senp. Yon ekip moun k ap di w konsa, ann pran egzanp. Yon ekip moun k ap di w sektè prive, Ayiti gon sektè prive k ap kraze peyi a. Men gon bann moun k ap di sa tou, gen gwo lajan nan men yo wi. Sektè prive sa e pou sèl grenn moun li ye, se tèt ansanm yo mete wi. Sa nou rele milat, sa nou rele siwo libanè yo, se tèt yo met ansanm wi. Moun k ap pran joure sou rezo a pale anpil la wi, bagay yo pa vle moun fè biznis. Bon nou menm n ap fè gwo biznis aletranje, poukisa n pa met tèt nou ansanm nou fòme asosyasyon, nou ka rann plis kòb pase yo wi. Nou pa di nou pral dirèkteman nan depatman Lwès la kont yo non. N ap kòmanse devlope nan lòt depatman. Epi tanzantan nou mache, nou mache, nou mache. Èske nou la? Moun genlè panse sa k ap pase Ayiti a kòmsi sektè prive k ap bay pwoblèm. E sèlman Ayiti li ye? Gon senaris ameriken, gon senaris ameriken, m pa raple m non an. Ou konn sa l te di? Senaris sa, yon senaris, lè n pale de senaris, moun k ap moute senaryo fim, bagay, TV show, tout bagay sa yo. Ou konn sa l te di? Li te di, men nan lajistis, yon senaris ameriken, wi, nou menm nan jistis amerikèn li sa. Men nan lajistis, pou yon gwo pyebwa tonbe, pou n son lòt pi gwo pyebwa pou fè ke yo lage l atè. Kisa sa vle di? Sa nou konprann de sa? Sa vle di, depi yon moun gentan gen kòb, ou mèt konnen gon dominasyon gen sou kèlkeswa tip de jistis la nan mond lan, li gon tip de dominasyon sou li. Anben pou moun sa, tout bon mèt konnen son moun ki gen plis lajan pase l ki pou pase, ki pou fè ke yo lage l atè. Ok? Sa vle di y ap vin pran pòz kòmsi tout sa k pase nan peyi nou e sèl nan peyi nou pase, nou pran sa pretèks pou n pa janm fè anyen nan peyi nou. Ok? Nou la, nou la ap di nou gen lajan, nou gen lajan, nou sou rezo a, n ap pale anpil, nou swadizan gen lajan. Poukisa n pa met tèt nou ansanm, nou fè plizyè sektè prive tou? N a fè sektè prive, fè plizyè gwoup sektè prive pou nou fè yon bagay nan peyi nou. Nou la, o wi, o wi, tout otan peyi nou pa bon, nou pa pral envesti. E nou konn kiyès n ap fè peyi a bon, lòt peyi k pral fè l bon pou nou. Ya, nou menm nou pa Ayisyen. N ap tann lòt peyi a al fè l bon pou nou. Pa vre? Ay, e sa n ap di a wi. Tout lòt moun dwe nou, nou menm nou pa dwe tèt nou. E ya, nou pa dwe Ayiti anyen nou menm. An? Monchè, ka grav. E ya? Sa vle di pwoblèm mantal nou an li lwen. Fòk nou reflechi byen. Ebyen, se sa m te vle di. Se sa nou te vle di. Nou di sa. Ok? Tout dwa nou genyen se lakay nou nou genyen l. Fòk nou asepte lè moun rann nou sèvis. Respekte sèvis moun rann nou. Lè yon moun rann nou sèvis se pa dwe l dwe nou. Si moun nan t ap rann nou sèvis li depann de jou pou nou dòmi lakay li, li dezole l bezwen kay la. Pa egzanp, moun nan vin gen lòt pitit, li di nou chanm nou te konn dòmi an, li gen madanm nan ansent, madanm li pral akouche, li bezwen chanm nan pou lòt pitit la. Fòk nou asepte sa, paske e pa dwe l te dwe nou sa, ba l kay li, al fè kay pa n. Fwaye n k ap kraze al fè l, ok? Tchaw! Pa bliye abòne, aktive klòch notifikasyon, kòmante, like, pataje pou travay sa ka rive pi lwen pou n jwenn yon lòt Ayiti n ap chèche a. Tchaw!